Hello, hello, hello. Jodi a nou vrèman kontan avèk ou e nou pral pale avèk ou nan videyo sa de les 7 principes management de la qualité, plus particulièrement youn nan prensip yo, paske les principes de management de la qualité selon la norme ISO 9000 yo 7 nan nouvèl vèsyon 2015 lan. Alò, nan diferan prensip sa yo, nou gen sa nou rele l'orientation client, le leadership, l'approche processus, et cetera, et cetera. Donk nou gen 7 nan prensip yo. Men jodi a, n ap baze videyo a espesifikman sou yon prensip ki se l'orientation client. Alò, fò nou di ke oryantasyon kliyan klase kòm premye prensip anndan nòm nan, men sa pa vle di ke prensip yo, yo menm yo klase pa òd denpòtans, men yo tout yo vrèman fondamantal. Paske nòm sa a, se yon nòm ki itilize dans le monde entier par toutes les grandes, les petites et les moyennes entreprises, paske sa donne des résultats ki aplik pratikman nan tout peyi, nan tout gran antrepriz, de gran òganizasyon, kote k ap chèche rezilta, k ap chèche ke objektif yo, yo menm yo kapab atenn. Donk, li valab pou ou ki se yon antreprenè, ki gen yon ti biznis, ki gen yon mwayèn biznis oubyen ki gen yon gran antrepriz, pou ke ou kapab aplike yo. E fò nou di ke nòm sa yo pa aplike sèlman nan antrepriz ki a but lucratif, sa vle di ki pwodui byen ak sèvis, men yo aplike tou, ke l te legliz, ke l te òganizasyon, et cetera. Jan nou di an, prensip ke n ap pale jodi an ki se oryantasyon kliyan. Poukisa oryantasyon kliyan li se youn nan prensip ki enpòtan? Alò, avan nou rive la, n ap di ke objektif an reyalite de oryantasyon kliyan se arive satisfè les exigences du client, que ça soit des exigences présentes, mais aussi des exigences ki kapab rive dans le futur. Paske, antan k'antrepriz, antan k'antreprenè, e kèlkeswa sa w ap ofri kòm pwodui, menm si w te teknisyen, sonje byen ke sa w ap fè a, w ap fè l pou yon kliyan. Donk, sa vle di ke li bon e nesesè pou w kapab arive satisfè kliyan. Poukisa se tout yon prensip ki dèryè oryantasyon kliyan? Pour la simple et bonne raison ke gen kliyan pou satisfè l, fòk ou konnen ou menm sa w ap ofri a. Paske si w pa konnen sa w ap ofri a, ou p ap ka satisfè l. Dans le sens que se pa tout kliyan ki nesesèman konnen pwoblèm yo. Donk, fòk ou genyen sifizamman kapasite pou detèmine egzakteman sa kliyan an bezwen, sa li genyen kòm egzijans pou arive satisfè l. E youn nan benefis ki fondamantal nan oryantasyon kliyan an, se ke fòk ou kapab genyen sifizamman kapasite pou genyen sa yo rele konfyans kliyan. Paske si ou arive satisfè kliyan, nou se garanti ke kliyan sa a w ap kapab genyen konfyans li, e menm li menm tou l ap kapab refere w avèk lòt potansyèl kliyan. Youn nan benefis ki genyen nan oryantasyon kliyan, li pèmèt ke w konprann bezwen e fiti kliyan. Sa vle di ke m konnen egzakteman sa kliyan m yo, yo menm yo bezwen. Donk, sa pèmèt ke non sèlman mwen konnen sa l bezwen jodi an, men mwen fè efò ki nesesè pou m kapab konnen kisa l ap bezwen demen. E nou pral rive sou sa toutalè kote nou pral montre ou kisa ou kapab mete an plas kòm aksyon oubyen kisa ou kapab fè ki pou pèmèt ke ou menm ou rive konnen kisa kliyan li menm li bezwen demen. Youn nan bagay lè w arive satisfè kliyan ki enpòtan se ke sa pèmèt ke ou ogmante valè sa w ap ofri kliyan. Sa pèmèt ke w fidelize l, ou pèmèt ke kliyan li menm li toujou rete atache avèk ou paske ou arive satisfè l. E satisfaksyon kliyan li gen plizyè nivo ladan l. Se pa paske sèlman ou ofri l on pwodui de bòn kalite, men sa kapab pèmèt ke ou ba l sa nou rele on sèvis a la kliyantèl ki o tòp nivo. Tout sa li menm li fè pati de satisfaksyon kliyan. Anfèt, lè w arive satisfè kliyan, ou kreye on meyè imaj de antrepriz pa w la. Ou kreye on meyè imaj de ou menm. Si se pa egzanp se yon teknisyen ou ye, w ap ofri yon sèvis, w ap ofri yon pwodui avèk piblik oubyen yon kliyantèl. Lè ke ou arive satisfè kliyan, ou ogmante valè vant ou e valè part de marché ou. Sa vle di kwa? Lè w arive satisfè yon kliyan, pwochèn fwa a ou kapab elve pri ou yon ti kras bokou plis. E sa p ap deranje le fèt ke kliyan li menm li konnen ke w kapab satisfè. Paske sa rive gen anpil mache, sitou nan peyi nou, ke pifò pwoblèm kliyan yo, se pa nesesèman yon kesyon de pri, men se sitou anpil nan kliyan yo plenyen paske anpil jèn antreprenè manke serye dan le sans ke yo pa ofri sa ke yo menm yo pwomèt ke yo kapab fè a. E lè kliyan li menm li pa satisfè, donk w ap genyen sa nou rele yon movèz repitasyon. Anfèt, li toujou bon pou nou pale de ki aksyon ke ou kapab poze pou arive satisfè kliyan. Youn nan eleman ki fondamantal pou kapab satisfè kliyan w yo oubyen kliyan potansyèl ou yo, li bon pou idantifye kliyan yo dabò. Kiyès ki kliyan w? De kliyan ke w genyen ki dirèk oubyen de kliyan yo menm ki endirèk. Sa a se yon eleman ki vrèman fondamantal. Youn nan lòt eleman ki fondamantal osi se konprann bezwen kliyan an prezan e fiti. Pou konprann li, gen yon ansanm douti pou itilize. Sa vle di ke fòk ou al chèche konnen kisa kliyan an li menm li bezwen. Fòk ou al chèche konnen. pwodui ke w ap ofri l lan. Ann di ke se vann w ap vann. W ap vann yon ansanm de pwodui bwason gazez. Li bon pou konnen kliyan an, li menm, se pa sèlman yon kesyon de pri, men kliyan an ka byen bezwen gon sèvis a la kliyantèl ki akeyi l. Li kapab petèt ke se pwoblèm sa a ou menm ou gen. Ann di ke w ap pwodui beurre d'arachide, sa n rele manba a. Kliyan an bezwen pwodui an li de kalite. Sa a fòk ou eseye respekte les normes d'hygiène ki etabli, ke sa swa les principes d'hygiène ou la HACCP, etc. Donk, gon ansanm de règlements techniques qu'il faut respecter ki gen sa nou rele ladan l'intervention même de l'État, men tou gon ansanm de prensip ki lye avèk ke sa swa de nòm oubyen de konvansyon entènasyonal ke ou menm ou kapab chèche konnen yo, kapab aplike yo pou ke pwodui w la li kapab de kalite e konsa rès travay la bokou pli senp, w ap kapab satisfè kliyan an trè fasilman. Anfèt, li bon pou w kapab lye objektif antrepriz lan avèk bezwen e atant kliyan. Paske m jis pa ka konprann kòman l t ap posib ke ou menm kòm founisè, ou menm kòm antreprenè ou kòm antrepriz, w ap pwodui de byen oubyen de sèvis ki pa al rankontre bezwen avèk atant kliyan. Donk, m jis kwè ke sa pa gen okenn sans. E si se sa ke w vle fè kòm antreprenè, arriver satisfè kliyan, il faudrait bien que vous liez en quelque sorte vos objectifs avec les besoins et les attentes de vos clients. Li bon tou pou kominike bezwen kliyan an nan antrepriz lan. Paske ou menm k ap ofri pwodui oubyen sèvis sa, se pa ou sèl ki anndan antrepriz lan. Donk, si kominikasyon an pa pase pou fè konnen ke w ap pwodui, m pa konnen, de vètman, paske se nan tekstil ou ye, oubyen w ap pwodui yon ansanm de byen ki gen rapò avèk lagwo-endistri, w ap fè sòs tomat, w ap fè bè, etsetera, etsetera. Si nesesite pou satisfè kliyan w yo pa kominike anndan antrepriz lan, e sesi a tou lè nivo, nou prèske gen garanti ke ou p ap rive atenn objektif ou. E se sèl fason pou arive atenn li, il faut communiquer l'importance de satisfaire les clients, l'importance de faire de la qualité dans l'entreprise. Sa se de eleman ki vrèman fondamantal. Anfèt, youn nan lòt eleman ki enpòtan osi, si w etabli tout prensip sa yo, fòk ou gen sifizamman de kapasite, se pa menm de kapasite, fòk ou etabli yon ansanm de demach ki pèmèt ke w mezire sa ou menm ou estime ou etabli. Paske si w pa ka mezire sa w fè yo, li ekstrèmman difisil pou konnen ki kote pou amelyore. Fòk ou konnen ke satisfaksyon ke w ap chèche de kliyan ou jwenn li. Fòk fè sa nou rele des enquêtes de satisfaction. Mezire pwosesis yo, mezire diferan eleman ke w etabli pou jwenn rezilta ke w ap chèche yo, pou kapab konnen kisa pou amelyore anndan pwosesis lan. Sa a se trè enpòtan. Disons que vous faites ce qu'on appelle la production de beurre d'arachide, ou konnen anndan pwosesis lan genyen acha, ou genyen pwodiksyon beurre d'arachide lan, asavwa pistach la netwaye, ou asire w ke tout pwosesis sa yo respekte jiskaske pistach la moulen e ke manba a li menm li arive fèt. Donk sa yo se de etap anndan pwosesis de reyalizasyon an pou kapab kontwole e asire w ke w jwenn rezilta ke ou menm w ap chèche yo. E youn nan eleman ki fondamantal osi se detèmine bezwen e atant pati enterese yo. Pati enterese yo plizyè, pa egzanp, anndan yon antrepriz ou gen plizyè pati enterese. Youn nan pati enterese yo, nou gen sa nou rele Leta. Leta li menm li la pou l pèsevwa dè taks. Leta li menm li la osi kòm regilatè pou l asire ke ou pa vyole dwa konsomatè yo, dans le sens que ou pa rive pwodui selon les règles oubyen les principes d'hygiène établis. Donk, tou sa, se wòl Leta kòm pati enterese. Menm jan tou, anndan antrepriz lan, ou gen sa yo rele les clients. Si m di m ap pwodui manba, si n toujou rete nan menm egzanp lan, sa vle di ke manba ke m ap pwodui se pou de kliyan. Donk, puisque c'est des clients, il faut tenir compte de leur avis, de leurs besoins et de leurs attentes. Donk, dans le cas contraire, yo p ap achte pwodui m nan. Sa vle di ke yo pral jwenn yon konkiran k ap fè menm bagay avè m. Tou sa yo se de eleman ki fondamantal, ki montre nou ke nou oblije jwenn kèlkeswa lè mwayen pou n arive satisfè kliyan. Li bon kòm dènye aksyon ke nou kapab aplike pou nou jere de fason aktiv relasyon nou avèk kliyan nou yo. Paske se youn nan meyè mwayen pou nou arive fidelize yo e ke antrepriz nou an li kapab rete pwospè. Si w renmen videyo a, pataje l pou ke lòt moun ki enterese avèk jan de sijè sa yo kapab benefisye davantaj. E mwen di ou a la pwochèn pou yon lòt videyo parèy kote nou pral pale ou davantaj kijan pou jere biznis ou. Tchaw tchaw!